Sa k ta di sa? Sa w pral gade la, m konnen li ka fè w sezi, li ka fè w pantan, men mare kè w. Sa w pral gade a, li pase anndan èpòt Toussaint Louverture nan kapital peyi a, Pòtoprens. Pandan ke pèp la yo menm kontinye nan mizè, gwoup krèy je 9 tèt lan oubyen je 9 politik lan, yo menm yo kontinye ap fè gòl. Kote yo tout te prezan pou te resevwa Premye minis Garry Conille, li menm ki te pile sòl papa Desalin nan yè, kote anpil moun te prezan, kote kòtèj Premye minis lan te deja disponib pou leve l nan primati. Lòt pwen k ap domine aktyalite an, kote chèf revolisyon an, li menm pale, li bay anpil detay sou revolisyon ke l ap pwone an, Guy Philippe, nou pral tande l talè konsa. Alo, alo, alo. Comment vas-tu? Ça va, content de te voir. Content de te voir. Alo, alo, alo. Comment vas-tu? Ça va, content de te voir. Content de te voir. Antouka, ann swiv kisa konsèy prezidansyèl sa a pral pote pou peyi a. Èske ti pèp lan pral sispann soufri ensekirite? Èske ti pèp la pral sispann soufri anba grangou? Èske yo pral sispann touye yo ak zam? Èske yo pral sispann touye yo tou ak grangou avèk anbago? Nou poko konnen. Antouka, konsèy prezidansyèl la kontinye ap fè gòl, kote, ann di l konsa, gouvènman yo a li konplè, paske 7 prezidan nan peyi, nèg yo gen kontèj, nèg yo gen kòtèj yo, yo pa pral bezwen konnen kisa pèp la yo menm, kisa yo bezwen, e touswit nou wè premye minis nèg yo deja nan peyi a ki se Garry Conille, kisa k pral pase? Kisa k pral fèt? Ki desizyon k pral pran pou retire pèp la nan mizè ke l ye la, nan grangou ke l ye la? Kisa k pral fèt pou retire pèp sa a nan ensekirite alimantè, nan ensekirite politik, nan ensekirite kote yo pa ka soti, yo pa ka mache lè yo vle nan pwòp peyi paske yo pa vle mouri anba bal e yo pa vle viktim nan kidnapin? Kisa k pral fèt, nou poko konnen. Ann al gade kounye a deklarasyon chèf revolisyon an, asavwa Guy Philippe. Pandan m ap di w pataje, like, abòne. Ann al gade, ann al tande ansanm Guy Philippe. E pou nou fè yon ti pale sou sa ki trè enpòtan. E m ka di pandan mwa ki sot pase yo la, ou te vrèman nan aktyalite a e ou toujou nan aktyalite a, paske ou se yon aktè nan petèt nan tout sa ki ap fèt yo. E jodi a, ou kenbe yon pwofil ba, prèske moun pa tande w, sa k pase? Bon, ou konnen, e n ap travay, ekip la ap travay anpil, e se pa tout tan pou n nan radyo, pou nou ap pale, pou n ap fè bri. Paske n ap mennen yon batay ki difisil, ki rèd, nou gen yon sistèm k ap peze, k ap souse, k ap kraze depi plis ke 2 syèk. E sistèm nan gen anbasad amerikèn, oligachi ayisyèn nan, klas politik pouri a, e laprès tradisyonèl, e yo gen lajan nan men yo, yo gen pouvwa nan men yo, yo gen zam nan men yo, yo kontwole e kesyon vyolans nan peyi a. Donk se yon gwo batay, yon gwo batay pou n sove pèp ayisyen an. Donk se sa k fè nou ale lantman, nou prale byen, paske nou prese. Si w wè n prale jan n prale a, e paske n prese. Fò n pran tan n, fò n avanse, paske n pa kab pèmèt nou le luxe pou nou frape pye n, pou nou kanpe mouvman pèp la e fè pèp la pèdi yon 50 an, yon 60 an ankò. An palan de sistèm, ou panse sistèm sa ka kraze jan l ye a la? Wi, l ap kraze. Sistèm nan panike deja, li destabilize, e se yon sistèm ki, si w wè se sa yo k ap prezante nou. Yon konsèy 9 manm. Pa gen youn la, nòmalman ki ta sipoze nan konsèy prezidansyèl. Menm papye yo pa genyen. Si w wè se konsa yo nonmen yon premye minis, ki pa menm gen kat elektoral li, ki pa menm gen kat didantite, ki pa menm viv an Ayiti, ki pa respekte okenn bagay nan sa lalwa di, ou wè ke se yon sistèm ki pa gen anpil opsyon, ki pa gen wout pa bwa, l ap tonbe. M ba w garanti l ap kraze. Men se yon kontinite, daprè mwen menm, ki ap fèt nan sistèm nan la, de le fèt ke yo, non sèlman, premyèman, yo vin avèk konsèy la, e answit yo vin avèk ansyen premye minis Garry Conille, e nou tout konnen ke Garry Conille se yon nèg ki gen anpil koneksyon avèk non sèlman Nasyonzini e. Se yon tantativ, se yon tantativ dezespere pou sistèm nan rejenere, repran kontwòl. Men m ba w garanti, n ap planifye nou, n ap òganize nou, n ap, lè pou n manifeste, n ap manifeste, n ap fè tande vwa nou, men sistèm sa a, li p ap kontinye ap mete pye sou Ayiti. Sistèm nan ap kraze. Fòk bagay yo chanje, fòk gen jistis sosyal, fòk nou gen yon peyi ki pi jis, ki pi egalitè. Li pa nòmal pou 90 pousan nan yon mizè ekstrèm, tandiske 5 pousan, 10 pousan ap viv nan yon liks ki kriminèl, si m kab rele l konsa. Paske yon moun pa kab aksepte pou ap viv ann Ayiti nan yon liks, w ap byen mennen, tout bagay anfòm pou ou, pandan ke tout pèp ou, tout vwazen w ap kroupi nan yon mizè. Sistèm nan ap tonbe, sistèm nan ap kraze, e men n ap fè l avèk entèlijans. Paske w ap wè ke gen de nèg ki ta anvi ke chak semèn Guy Philippe, Guy Philippe, al Pòtoprens, pran kèk nèg, al batay. Non. Nou pa vin fè, se pa yon revòlt mwen vin fè. M pa vin pran pouvwa a la favè d'un coup d'état militaire oubyen yon ekip gwoup ame. M pa vin itilize zam. Mwen vin la pou m pale ak pèp mwen, pou m fè l konprann fòk chanjman an fèt pou nou fè yon revolisyon, pou nan 5, 10, 15 an, nou gen yon lòt Ayiti. Nou pwojte, nou voye yon lòt imaj de peyi nou an. E ki, jisteman, an palan de revòlt e de revolisyon, an 2004, pa egzanp, te gen yon Guy Philippe, e jodi a an 2004, sa di 20 an aprè, gen yon lòt Guy Philippe. Ki diferans ki genyen ant 2 Guy Philippe sa yo? An 2004, mwen te rantre nan yon mouvman ki te la deja. Sa vle di mouvman an te gen etidyan yo, feu e Grafne, li te gen gwoup 184, te gen plizyè antite nan mouvman an. Mwen menm, mwen te fè pati de yon mouvman. Te gen nèg Gonayiv yo ki te kòmanse avèk batay pou lanmò Amiot Métayer. Donk, sa vle di lè m rantre, te gen plizyè responsab nan mouvman an, ou te gen nèg Okap yo, ou te gen Jean Robert Lalanne. Donk, ou sonje tout non sa yo. Donk, m pa t an chaj tout mouvman revandikasyon ki t ap fèt kont Jean Bertrand Aristide. M te youn nan responsab gwoup ki te gen zam, gwoup ki te rele Fwon Nasyonal, Fwon, kòman li ankò? Fwon Liberasyon Nasyonal. Non? Non, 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 non. Fwon de Liberasyon Nasyonal. Jodel Chamblin, tout moun sa. Yeah, yes, Tara Chamblin te rejwenn nou, Ti Wil, Winter Etienne, Buter Métayer, epi pakèt ansyen militè, nou batay pou nou te ranvèse yon diktati, se ke nou fè, malerezman, e moun ki vin pran pouvwa yo, blan an, sistèm nan, tankou l toujou fè, li te fè l an 86, li te fè l tout tan, li gentan kouri, l pran kontwòl, epi li di men sa l vle, li ban Gérard Latortue, epi l ban Boniface, e l sove sistèm nan. Men nan epòk sa, anpil moun te panse ou gen koneksyon ak blan, epi se blan ki te dèyè w. Se paske Ayisyen tèlman vin kapon kounye a, depi yon moun fè yon bagay ekstraòdinè, bagay ke tout moun pa kab fè, yo di w se blan ki dèyè l. Lè m te vin la tou, e pandan m ap lanse mouvman revolisyon, yo di w se blan, a, anvwaye li, a, e nan misyon li. Donk se konsa yo ye paske Ayisyen vin pèdi konfyans nan tèt li, li panse tout sa k pou fèt, fòk se blan ki fè l. Li panse tout sa k pou di, yon moun pa kab fè anyen, yon moun pa kab pran gwo desizyon sa yo pou lanasyon, si se pa blan ki dèyè l. Donk se sa k fè w wè ke gon seri de nèg san lejitimite, san moun, yo chèche yon koneksyon blan epi yo asote yon pouvwa, jan yo asote l jodi a e nan palè nasyonal la. Men efektivman gen anpil moun ki nan pouvwa a, se blan ki mete yo dabò. Men se sistèm nan. Sistèm sa se sou sa l baze. Moun sa yo pa bezwen anyen k lejitim. Yo pa bezwen anyen. Se sèlman vòlè, kenbe privilèj yo, kontinye kraze e piye peyi a. Se sa k fè w wè ke blan pa menm jennen pou l ba w sa. Anbasad amerikèn tout tan k ap pale w de dwa de lòm, tout tan k ap pale w de demokrasi, tout tan k ap pale w de respekte lalwa. Ou wè sa l ba w la. Li pa respekte anyen nan lwa Ayiti. Li ba w yon bagay 7 nèg. Montre m yon kote nan lwa Ayiti, nan konstitisyon peyi a, ki di ke nou kab gen sa yo la a, k ap dirije peyi a. Lè ou rive nan yon sitiyasyon de dekonfiti total de sistèm nan, nòmalman se ta pèp la sèlman se li ki pou ta lejitimize yon moun pou vin pran pouvwa. Pèp la fè, pèp la fè chwa l. Ke se nan dyaspora, ke se nan Ayiti, yo di men ki liy yo vle, men ki Ayiti yo vle. Men anbasad amerikèn avèk tout awogans li, li pran kèlke nèg nan caricom, yo vote e yo mete 9 nèg, tout ki te pase nan pouvwa deja, tout depi 30 ans se yo k ap kraze peyi a, epi yo pran 2 nèg ki bank kraze nan men yo, nèg ki pa janm kab jere anyen, epi yo di mesye vin jere peyi a. 9 nèg, 9 prezidan, 9 konseye, konbyen? Yo chak gen 11 konseye, 99 konseye, 99 machin de luxe, lajan ap gagote, koripsyon total, menm nan peyi, e tout moun konnen, e menm blan konnen, nou prale dirèkteman pou n al frape nan yon mi. Sa pa ka al okenn kote. Guy, apre 7 fevriye, anfèt, lè w retounen, sot nan prizon, vini ann Ayiti, lè sa a te gen yon efori, te gen anpil moun dèyè w, te gen anpil moun e ki kwè vrèman nan tèt yo ke ou te ka pran pouvwa a lè sa a. E premye gwo, petèt, m pa konnen, retrè ke yo pral fè, se 7 fevriye. Petèt nan tèt yo, yo te panse menm Guy Philippe ki te an 2004 la, se li menm ki te, ki ta pral vini, ki ta pral pran lèzam, ki ta pral mache sou Pòtoprens, e yo wè mache sou Pòtoprens lan pa fèt. Jan w di l la gen 2 apwòch diferan ant apwòch ke n te gen an 2004 e apwòch ke n gen an 2024. An 2004 nou pa t vini, e m te di l deja, pou nou pran yon pouvwa, pou nou fè yon revolisyon. Nou te vini pou nou te ranvèse yon diktati e pèmèt peyi a rejwenn wout li. An 2024 nou vin la nou di n ap fè yon revolisyon. E revolisyon ap kòmanse jisteman lè nou pran pouvwa. Ou pa kab fè revolisyon toutan w poko sou pouvwa. N ap travay pou n rive vè revolisyon an. M ap ba w egzanp. Thomas Sankara kòmanse mouvman revolisyon Boukina Faso an 83. Ou pa wè se konbyen tan, prèske 40 an aprè yon jenn gason ki pa t menm la lè misye voye mouvman sa a k ap fè refòm serye an pwofondè o Boukina Faso. M ap pale de jenn kapitèn Traoré. Se konsa. Donk revolisyon, menm mouvman 2004 la, li kòmanse an 1999. Men se an 2004 ke tout moun vin wè l lè li fin rive nèt. Men w ap sonje, w ap sonje ke aprè eleksyon 2000 yo, 11 komisè nou oblije kouri al an egzil. Paske te gen yon mouvman pou chanje bagay yo, paske nou pa t aksepte jan e prezidan Aristide t ap jere e dirije peyi a. Donk mouvman revolisyon pran tan. Men èske w panse kòmsi m ta di w e gè dyalektik la, pale a, li sifi pou pran pouvwa oubyen pote yon chanjman vrèman? Wi. Nou gen 2 jan n ka pran pouvwa aktyèlman pou nou fè yon revolisyon. Se oubyen pèp la bay li, tankou Sri Lanka, pèp la pran lari, l kanpe fas a torsyonè yo, tout nèg k ap tire sou yo a, men l pa pè, li pa fè lach, li kanpe e li anvayi Palè Nasyonal, li anvayi Primati, e l di men ki tip de gouvènman l bezwen, l anvayi lari tout kote nan peyi a, yo di men kisa yo vle, yo fatige avèk enjerans amerikèn, paske pa bay tèt nou manti, tout pi gwo fren pou devlòpman Ayiti se anbasad amerikèn. Anbasad amerikèn se pi gwo fren pou devlòpman e m pa anti-ameriken. M pa anti-ameriken, m pa kont ameriken, m pa kont kanadyen, m pa kont Frans, m pa kont Chin, m pa kont Larisi. Sèl sa mwen menm, m ap eseye wè kijan pou pèp mwen soti nan mizè ke li a la. E jodi a la lè w byen analize tout bagay yo, pi gwo fren Ayiti genyen anfas li, se enjerans ke anbasad amerikèn ap fè nan zafè entèn peyi Dayiti. Ou te pale de Anfèt, lè w te gen momentum nan plis. Ok, ou te pale de yon sèten amnisti pou gang yo, kòm yon mwayen pou yo te ka, pou nou te ka jwenn yon lapè, pou nou pasifye peyi a, eksetera, san nou pa t oblije gen fòs etranjè ki vin nan peyi a, nou te jwenn yon lòt solisyon. E se de moun ou te pale avèk yo preyalableman oubyen ou panse ki te ka rantre nan yon lojik parèy? Pou m fin reponn premye kesyon ou te poze m nan, kesyon 7 fevriye e atant pèp la, wi pèp la te gen yon atant, men si w sonje, depi premye jou m ap pale de revolisyon, mwen di se yon revolisyon pasifik. Nou pa ka gen okenn lòt revolisyon ann Ayiti. Nenpòt lòt jan n fè l, sistèm nan ap repran l nan men n. Nou pran zam, nou pran Palè Nasyonal, sistèm nan ap met pye l sou kou n, l ap pran l. Nou p ap janm gen plis zam ke Ameriken. Nou p ap janm gen plis fòs ke Ameriken. Nou p ap janm pi kriminèl ke Etazini avèk tout gwoup k ap kraze Ayiti depi konbyen tan yo. Donk, si w pran wout zam nan pou w al pran pouvwa, y ap pran l nan men w ak zam, y ap destabilize w. Sèl jan w kab pran pouvwa, se pèp la k pou ba w li. Se oubyen pèp la ba w li, jan m di w la, oubyen l ba w li tankou Senegal. Jan w wè mesye Senegal yo fè kòmanse revolisyon an la, jodi a la, e se y ap libere Senegal de anpriz Lafrans. Donk se konsa sèlman n kab fè revolisyon sa a an Ayiti. Avèk zam, li p ap janm rive okenn kote. Ale pran zam, pran gwoup ame, rantre nan Palè Nasyonal, Nou kab fè yon bagay ki vin bon pou 10, 15 nèg ki nan tèt mouvman yo, k fè yon lajan epi k rale kò yo, kouri al ann egzil. Men si se pou n chanje sosyete a, si pou nou chanje estrikti Leta a, si pou nou vin gen Ayiti k pi jis e k pi egalitè la, se 2 jan sèlman n kab fè l. Se ala Sri Lanka ou swiv egzanp Senegal la. Pou kesyon amnisti a, m pa janm di ke m ap bay amnisti pou gang. Mwen di m ap bay amnisti. E m panse ke amnisti, si pou nou rive nan rekonsilyasyon nasyonal, si pou nou rive sou wout ke n vle a, fòk gen amnisti. Lè m di amnisti, se pa pou gang, e m trè, m eksplike l byen, se pa pou gang sèlman. Mwen di m ap bay amnisti pou tout moun ki konnen yo fè peyi a tò. Pou nou vin fè sa k rele yon borrón y cuenta nueva. Nou efase tablo a, epi n di nou pral rekòmanse sou lòt bagay. Mwayenan ke nou met baliz yo pou menm dezòd ki te fèt, ki lage Ayiti nan twou sa yo, pa retounen fèt ankò. Ki sa k bay gang? Se enjistis sosyal ki bay gang. Ki sa k bay gang? Se lamizè k bay. Tout moun mèt pale. Wi, non, Ayiti te toujou pòv. Non. Mizè ekstrèm sa a, li mennen n a kote n ye a la a. Nou dezi, nou pa moun ankò. Moun k ap dirije ann Ayiti yo se vòlè sèlman, se pran lajan, rich, achte apatman nan lòt bò. Gade kòman nèg yo kraze tout kòb yon peyi. Premyèman, yo vòlè kòb la nan kesyon kowoperativ. Dezyèmman, Hugo Chavez ede nou avèk yon bagay ki rele Petro Caribe. Nèg yo vòlè kòb la, yo dilapide tout kòb la. Twazyèmman, aprè tranblemanntè, yo ban nou dè milya ankò, yo vòlè l. Fondasyon e gwo mesye, gwo zotobre nan lòt peyi, avèk Ayisyen, nèg yo vòlè tout kòb. E kisa yo fè avèk plis de 15, 16 milya de dola? E lè w pran tout bagay sa yo, kisa yo fè avè l? Kèlke tant, kèlke boutèy dlo, kèlke sak diri, epi kriye nan televizyon, pase moun nan tenten. Men, gang nan sèlman, se pa, Donk, amnisti a. Daprè mwen menm, se pa mizè sèlman ki kreye gang nan, paske. Tande! Mizè a kreye kondisyon pou jèn yo nan zòn defavorize yo aksepte. Lè politisyen an vin devan l, li ba l zam nan. Lè anbasad la vini, li ba l zam nan. Lè lòt gwoup ki gen lòt bagay enterè yo, depite, senatè, prezidan, premye minis. Paske gang ann Ayiti, se depi 1994, 1995, y ap ame jenn gason. E n kab ale pi anvan, depi sou avril. Nou te kòmanse gen deriv avèk zenglendo. Epi avèk prezidan Aristide ki vin fè kesyon lame wouj nan Site Solèy. Tout nou tout sonje sa k te pase Marie Christine Jeune. Polisyè ke ki pa t vle bay bandi nan men, yo asasinen l. Nou tout konnen lame ti manchèt, nou tande tout bagay yo. Tout prezidan yo depi 1995, depi dènye 30 an sa yo, yo tout patisipe nan ame moun. Tout patisipe nan ame moun. Tout nèg ki sou pouvwa yo toujou patisipe nan ame moun. Donk, e y ap fè koripsyon. Yo mete yo nan yon povrete ekstrèm, nan yon mizè ekstrèm. Donk, lè yo vin ak zam nan nan men yo. Mesye, kote nèg zèl sapat Matisan, oubyen zèl sapat Kwadèboukè, oubyen kote, te kab jwenn zam ki koute 5, 6 mil dola ameriken, pou yo gen dè santèn de zam sa yo? Kote yo jwenn minisyon? Kote yo jwenn kontak sa yo? Lè yo fè yon kidnaping Petyonvil oubyen lòt kote, se nèg anwo ki kidnape moun pa yo epi yo pote l bay nèg yo kenbe wi. Donk, lè m pale de amnisti, m pale de amnisti pou nou wè ki jan nou kab sove Ayiti san ke n pa al nan yon gè sivil. Paske amnisti n ap pale a la, li gen plizyè etap. Gen sa ki rele yon komisyon verite. Pou w jwenn amnisti a, fòk ou pase devan komisyon verite a. Fòk ou eksplike kote w jwenn zam sa a. Fò w eksplike lajan Petro Caribe ou vòlè a, kote w mete l. Fò w eksplike kay sa yo ke w genyen an, kòman w fè genyen l, kot lajan an. Remèt pèp ayisyen lajan, sispann fè kidnaping, sispann tiye moun, remèt zam ilegal ki nan men w nan. Lè sa a Leta li menm ap konsidere padone w. Se sa k rele amnisti a. Men fò w pase devan komisyon verite, fò w pase devan komisyon jistis, paske lè w fin bay verite a pou di men kisa w te konn fè, ou rekonèt ke w koupab, men tout tò w fè peyi a, y ap di w men sa lajistis di, men sa lalwa di, men lalwa kab ba w yon chans si w kolabore, si w ede nou konprann pwoblèm nan, konpleksite pwoblèm nan, si w ede n fè n konprann kiyès ki ba w zam sa a, kòman lè w tiye moun nan oubyen lè w kidnape moun nan, bay ki moun ou pote lajan yo. Ou te kòmanse gen dyalòg a mesye yo, non? Non, mwen menm, mwen te pale piblikman, m te di ke mwen ouvè pou nenpòt moun rele m. Kote m ap pale avè w la? Si Babekyou vle rele m, jodi a la l mèt rele m. Si Izo vle rele m jodi a l rele m. Si Aristide vle rele m, rele m. Si Martelly vle rele m, rele m. Mwen di w, si yo vle, yo tout rele m, paske yo tout kontribye nan mete Ayiti kote yo ye a la. Pa gen okenn nèg la ki te gen responsab, ki te prezidan, ki te premye minis, ki te minis, ki te direktè jeneral, ki pa konplis nan sa k ap pase jodi a la, nan ensekirite ki gen nan lari a. Donk ke yo pa vin pran pòz, wi, Guy Philippe di l ap bay amnisti pou gang. Non, m pa janm di l. M di l m ap bay amnisti pou tout moun. Paske se sa a se yon wout pou nou fè, pou nou sove Ayiti, menm jan lòt peyi te gen kouraj. Mandela te gen kouraj pou l bay amnisti, bay nèg sa yo ki te trete nèg nwa ann Afrik di Sid tankou chen, ki te tiye, ki te kraze, ki te bonbade lekòl timoun. Mandela pou l sove Afrik di Sid, li te bay amnisti. Pa vre? Paske se sa moman an te mande. Henri, wa Henri 4 an Frans, lè katolik ak pwotestan touye dè milye dè milye de moun, li pa bay amnisti avèk L'édit de Nantes? Ann antann nou. Amnisti, dènyèman la, nèg Salvadò a, prezidan Salvadò a, li pa bay amnisti? Li bay amnisti. Amnisti se pou tout moun. Tout moun ki fè Ayiti tò. Daprè w menm, kiyès ki fè Ayiti plis tò? Izo oubyen nèg ki te prezidan yo? Nèg ki te premye minis yo? Gang yo nou wè nan lari yo jodi a k ak zam yo, jèn gason, jèn fanm sa yo, oubyen mesye ki te gen responsabilite pou yo te kreye kondisyon pou Ayisyen viv byen nan peyi yo? Nou p ap vin padone nèg sa yo non, yo fè de krim ki enpadonab. Pran fanmi, tiye yo, boule yo nan yon machin, san rezon, sa se de krim enpadonab. Asasinen 2 moun ki vin ede, eseye ede nan òfelina, sa yo enpadonab. Men se pou n poze tèt nou kesyon, kòman n fè rive la a? Se movèz gouvènans, se koripsyon ki mennen nou la a. Toutotan nou pa asire n ke nou fini ak kesyon movèz gouvènans, toutotan nou pa asire n ke nou mete yon fren a koripsyon e nou mete yon fren a enjerans anbasad amerikèn nan zafè politik ann Ayiti, n ap toujou tonbe kote nou rive tonbe a la a. Jodi a, nou nan yon peyi kote tout estrikti de sekirite w sou kont etranje a. Anbasad amerikèn se li ki kontwole lapolis, se li ki kontwole lame, se li ki met minis, se li ki met premye minis. Nou sot wè sa l fè a la, li met tout sa l vle. E li vyole tout lwa, okenn moun pa kab di anyen. Si nou pa mete yon fren nan movèz pratik sa yo, ou mèt tande Kenya ap vin la, tout moun ap vini, aprè 2, 3 zan y al lakay yo, sitiyasyon an p ap chanje. Dayè yo di w yo p ap vin batay avèk gang, yo p ap vin batay ak gwoup ame. Si yo p ap vin batay ak gwoup ame, yo p ap vin batay ak gang, e pa gen nèg ki pral remèt yo zam vre. Donk lè yo fin ale nan 2, 3 zan, Ayiti ap tonbe nan yon twou pi rèd. Sèl jan pou nou pa tonbe nan yon twou, se pou nou gentan asire n kòm pèp, kòm nasyon, nou mete kondisyon pou nou pa tonbe nan twou la. Nou di nèg yo oke, men yon lòt chans nou bay tout sosyete a. Nou di ou menm ou te vòlè kòb Petro Caribe a, ou te fè yon ekip fo bagay, ou pran lajan, nou pre pou n padone w. Mwayenan ke w remèt kòb sa a. Ou te vòlè kòb tranblemanntè la, nou pre pou n padone w. Mwayenan w remèt kòb la, w di n kot kòb la ye. Ou te nan asasinen moun, ou te nan kidnape moun, ou te gang, nou pre pou n padone w, di n kiyès ki ba w zam sa a. Di n kote w jwenn zam sa a. Di n lajan ke w fè a kote w mete l. Nan ki bank, ki estrikti nèg yo te met sou plas pou yo ban n minisyon. Pou n kab konprann pwoblèm nan, pou n rantre nan pwofondè pwoblèm nan e pou n rezoud pwoblèm nan. Donk se sa ki amnisti. Se pa enpinite amnisti a ye. Se bay peyi a yon chans pou l reviv. E amnisti an e pa pou gang, se pou tout moun. E ankò yon fwa m di, politisyen fè peyi a plis mal. Ansyen prezidan, ansyen premye minis, minis, direktè jeneral yo fè peyi a plis mal ke gang yo. Donk se yo ki pou ta kontan amnisti a. E pou yo l ap pi bon. Eleksyon fin fèt, ou eli, menm avan ou prete sèman, donk genyen yon arestasyon ki fèt, yo arete w, yo mennen w Etazini. Ki eksperyans tout tan sa ou fè nan prizon Etazini an, ki lòt Guy Philippe ke nou gen jodi a? Bon m panse ke arestasyon m nan yo pa ta ka pa fè l. Fòk yo ta fè l paske yo te pè. Yo pè diskou m nan piske se sa w wè m ap fè jodi a la se li k t ap fèt de tout fason. Yo jis retade l. Paske depi lè sa m te klè e yo menm yo nou ka pa tande diskou an Ayiti men yo menm yo tande l, yo analize yo. Mwen klè depi lè sa fòk gen jistis sosyal. Fòk peyi a chanje, fòk estrikti leta a chanje. Donk blan avèk konplis li yo an Ayiti, trèt de lenteryè yo, yo pa ta kab pa konplote pou yo fè sa yo fè a. Yo te di yo konplote, Guy Philippe gen manda. Men m tounen an la. Bon, m te gen manda, yo pa kenbe m nan dcpj. Kot manda a? Yo te di Guy Philippe se drug dealer. Kot dwòg la? Poukisa se pou lajan yo, kan m rive yo di se lajan. Twòp lajan m genyen. Kot lajan an? Yo pa ka bay on dola, yo pa ka montre on bout dwòg, yo pa ka montre anyen, yo kidnape on senatè. Premyèman. Men ou te plede koupab, èske se yon estrateji pou kisa? Ou pa kab pa plede koupab, paske se sa, sa rele w, se pa tankou ak prèv. Sa, jan yo, jan yo, jan, egzakteman, jan yo pran, jan yo pran l lan, jan yo prezante l bay avoka w la, yo di se tankou ou fè on conspiracy. Sa vle di ou konspire avèk lòt moun pou te fè mal. Pou te gen de moun ki te nan dwòg ki di yo bay Guy Philippe kòb. Ou pa konn poukisa yo retire chaj dwòg. Epi yo di ok non se lajan w genyen. Tout lè m fini, yo fin pran m la. Yo di Guy Philippe drug dealer, gwo drug dealer. Kan m rive Etazini, yo di nou pral nan jijman. Ou konnen gen yon bagay fòk yo ba w, fòk yo montre ki prèv yo gen kont ou. Wi, paske. Yo di wi lè w te kòmandan Okap, le 13 janvye ak le 7, 7 janvye 2000 ak 13 janvye 2000, e dat sa yo plizoumwen e konsa nan yon semèn gen tèl bato yo te kenbe Etazini, nèg yo di se nan biwo w menm y ale devan w yo ba w kòb pou yo mennen dwòg la Etazini. Men sa yo pa t konnen, mwen menm mwen gen paspò m, m fè tout mwa janvye 2000 Etazini paske pitit mwen t ap fèt e m t al nan akouchman. Men se yo ki te ba w, se yon public defender w te gen? Non, non, m te gen avoka pa m, m te gen avoka pa m. Donk kounye a la, lè m pale ak avoka m, m di avoka ok, men paspò m gade pou wè an 2000 se pa la m te ye, kòman m fè la epi yo t al nan biwo m an pèsòn yo ban m kòb. Dèlò, e se sèl sa nèg yo te gen. Nèg yo vin wè yo pran cho. Epi yo vin di non se pa dwòg se lajan. Ou te pran lajan nan men drug dealer lè w te kòmandan. Kilè, ki bò kot lajan an? Jiska prezan, o Sogebank bay, Sogebank te bay kòman ankò, rapò di m te gen yon pakèt dola. Al Sogebank, nou menm se jounalis nou ye, al Sogebank. Al gade pou wè si gen yon sèl kote m te gen 3 milyon dola ameriken. Yon sèl lè, yon sèl jou. Bon, oke, si yo jwenn 300 mil dola ameriken, bon, oke, yo mèt kondane m. Kounye a, avoka la di konsa ke fò pran pli a. Ou pa ka genyen. Ou pa ka gen yon konspirasi. Chaj sa a, se nèg demokrat yo ki vin avè l an 1995, 1994, ki mete l pou yo kraze nèg nwa Ozetazini. Sa vle di depi yo met konspirasi a sou ou, nenpòt nèg yo pran nan prizon, yo di oke, vin di wi. Di wi ou te konn misye. Yo pa bezwen okenn prèv non. 2 moun. E lè w tande yo fin met konspirasi a sou mwen, yo pran nenpòt 10 nèg an Ayiti ki nan prizon pou yo di oke wi nou konn Guy Philippe. Paske jeneralman, lè public attorney an, sa nou rele. Public defender? Non, public defender a se avoka leta mete a la dispozisyon. Ah, w ap pale. M ap pale w de attorney general la, se kòmsi m ta di w komisè gouvènman. Pwosekitè a. Wi, pwosekitè a. Lè l ofri plea bargain nan, se kòmsi m ta di w li gen anpil prèv. Li konnen ke w pa ka vin defann ou vreman oubyen. Non. Jeneralman se sa. Non, al konprann e, ou konnen se lwa, e li pa baze sou lwa jèmano-womanic, se sou jirisprидans amerikèn. Donk yo pa bezwen prèv, yo pa bezwen anyen, depi yo gen 2 moun ki di wi, men sa w te fè. Ou pa menm bezwen konn moun yo, y ap kondane w. Kounye a, lè w andan prizon an, ki tretman yo ba ou? Èske gen moun ki vin pale avè w, ki vin di w de bagay, kòmsi m ta di w de lòt bagay? Paske, ban m di w, pou jous kounye a, ann Ayiti, Moun toujou gon dout pou yo di kèt menn kisa yo tap di a Guy Philippe, èske l gon misyon, èske l dakò pou l fè yon bagay lè l tounen, kòman tretman te ye? Ebyen si men yo te gen yon misyon pou m fè yon revolisyon pou m mete yo deyò nan peyi a. Bon men tout moun ap, men kèlkeswa sa w di yon moun la, l pa, kòmsi moun nan ap toujou gon bagay nan tèt li. Men kòman tretman yo te ye jeneralman lè w nan prizon? Bon, se yon prizonye m ye, yo trete m tankou yon prizonye, men sa k pase ke. Men tout prizonye pa gen menm tretman. Sa depan mwayen w. Depi w gen mwayen nan kèlkeswa peyi w ye, ou kab fè prizon an pi byen kon lòt. Ou ka achte telefòn ou, ou ka gen tout sa w genyen, ou ka manje pi byen. Dayè nan prizon pa yo a se pa tankou prizon Ayiti, yo gen makèt yo, ou ka al achte bèl tenis ou, achte tout sa w vle manje, ou gen microwave ou, ou gen tout bagay. Bon, tout prizon yo pa gen menm tretman e sa depan de poukisa w nan prizon. Tout prizon Etazini se konsa yo ye. Antouka nan tout sa m wè yo, kote m te ye a la, m wè gen mwayen depi w vle pou w viv byen, w ap viv byen anndan prizon an. E Se konsa yo fè l, yo menm yo respekte moun lakay yo. Dayè, polisye a pa menm ka pale avè w anndan prizon an. On moman w sou yo, w fè on kòb sou yo. Donk, pandan y ap fè tout dezòd sa an Ayiti, lakay yo, yo pa ka, kan w rive lakay yo, yo pa ka fè menm dezòd la avè w. Men yo kab kondane w mal. Yo kab kraze w paske yo kontwole sistèm sa a. Jij la li menm, ou ka fè on ti bagay, li ba w 50 an. Paske se li granmoun, li ba w tan l vle. La a, se nan sa a yo pran nèg nwa ak minorite Etazini, y ap kraze l, y ap prije l. Men jodi a, mwen di l, mwen defye Etazini, mwen defye yo, m di l piblikman. E m di yo pwouve yon bagay nan sa yo te di kont mwen an. Poukisa yo pa fè l? Non, an nou rete nan tretman an. Èske. Pa gen okenn tretman. Èske pa gen moun ki pandan w nan prizon an, ki vin pale avè w, ki di w konvèsasyon, etsetera? Tout prizonye trete menm jan Etazini. Yo respe, dayè yo pa menm ka pale, m di w polisye a pa menm ka pale avè w. Polisye a li pa menm ka pale avè w. Li pa menm ka touche w konsa. Non men, Guy, men pou sa yo chaj yo met sou ou yo, se bagay politik oubyen de bagay, si w di se yon konspirasi oubyen se yon. Wi, yo di konspirasi. Bagay, men apre sa, an kachèt oubyen sa yo, pa gen moun ki vin pale avè w, ki di w konsa, etsetera, and then. Men w tounen an Ayiti la, fò w poze w. Ay nan televizyon w wè bagay sa yo, nan Hollywood. Non men. Pa gen bagay konsa monchè. Kòmsi w fin pije pèn ou epi w tounen san pa gen ankenn moun ki. Kisa yo te kab fè? Kòman yo t ap kenbe w? Legalman kòman? Tande, e pa Etazini, e pa Ayiti m te ye, Etazini m te ye. Si yo te kenbe m yon sèl jou, m t ap sou yo wi. Epi yo te kenbe m yon jou pou de vrè. Non men, lefèt ke se yon konplo ki fèt sou ou. Ok? Konplo a, yo fè konplo a men fòk yo bay yon baz. Yo kanpe sou bagay, yo di ok se kòb li te genyen bagay. Yo kanpe sou yon baz. Kounye a lè tan w fini, kisa ou kab di ankò? Non men lefèt ke se yon konplo yo te fè sou ou, gon bagay ke yo te pè avan. Men kounye a lè w fin lage kounye a la. Paske yo abitye ak Ayisyen, depi yo fin, depi blan an pale, blan arete Ayisyen, Ayisyen an fini. Konbyen moun ki te kab panse ke m kab vin la, m vin pale an Ayiti? Ah, l ap pè, l pè blan, bagay, blan yo, blan yo kraze, l ap tounen kokobe, l p ap menm ka pale. Se sa tout moun te kab di. Wi, y ap ba l yon piki. Tank yo gad Hollywood, wi. Tank yo gad film. Non men, ou panse ke se, gen de bagay ki konn fèt reyèlman? Wè, men ou menm depi ou pran tout mezi, ou met fanmi w e bagay pou w pa al nan lopital yo, lè yo rele w pou vin pran piki, ou pa pran piki, ou pa pran grenn yo, ou pa manje nan men yo, nenpòt ki jan. Kisa yo kab fè w? Non men, gen anpil moun ki panse lè w te tounen an Ayiti, ou ta pral poze a. M pa poze la a? Non, sa m di, lè m di poze a, sa vle di ou pa nan politik ankò, w ap regle afè w, bagay sa yo, ou pa t ap nan spotlight la, pa gen moun ki t ap konnen vi w. Donk pou m poze pandan ke pèp mwen ap mouri nan mizè? Pou m poze tandiske timoun pa ka al lekòl, tandiske timoun pa ka manje? Pou m poze lè granmoun fin fè tout vi yo ap travay, kan yo rive 65 an, pa gen okenn politik Leta k pou ede granmoun sa yo, e yo fè tout vi yo ap travay pou yon Leta. Y ap fè agrikilti, yo pa gen okenn asirans sosyal, yo fin, lè yo gen yon ti lafyèv li touye yo. Pou m poze m lè yon fanm, si l ansent li gen yon eklanpsi, l mouri, la a Pestel ki dezyèm komin nan Grandans, an sipèfisi, an popilasyon. Ou pa menm gen, yo pa menm ka fè yon eklanpsi. Yo pa menm kab trete yon eklanpsi. Si fanm nan gen eklanpsi, se voye l Okay oubyen voye l Jeremi. Alò, devan tout bagay sa yo, devan tout enjistis sa yo pou nèg ta rantre lakay ou chita, kòman w t ap santi w? Yo konnen e pa stil mwen. Guy, gen yon moman k rive, e selon sa laprès te montre, e selon sa bagay yo te montre, ou te nan konvèsasyon avèk Guy, avèk Moïse Jean Charles, ansyen senatè Moïse Jean Charles, e nou te menm petèt kòmanse dyaloge sou yon evantyèl petèt alyans, antre gimè, jan m te ka, jan m te ka di li. E dè le depa ou te kont konsèy prezidansyèl la, senatè Moïse Jean Charles tou nan yon epòk, e finalman misye fè yon vire, li ale vè konsèy la. Donk èske ou panse ke se yon sòt de trayizon oubyen? Bon, m panse si senatè a fè yon trayizon, e tèt li l trayi. Ay revolisyon an pi gran ke tout moun. Menm mwen menm ki vin ak mo a, si m fè yon makak, revolisyon an ap manje m, l ap pase sou mwen, l ap kontinye. Paske gen anpil moun nan popilasyon ki dakò, gen anpil moun nan popilasyon ki konprann, je popilasyon an ouvè, yo wè fòk gen chanjman reyèl ki fèt. Donk se senatè a li menm ki ta di poukisa l fè e koub sa. Sèl sa m ap di w ke revolisyon an ap rive kote pou l rive a la. E tout moun ki fè koub, ki vann nanm yo, ki vann konsyans yo pou lajan oubyen pou privilèj, ki panse yo entèlijan, m ap di yo pèp pa konn pèdi batay. Pèp ayisyen an ap gen batay sa. E revolisyon an se batay pèp ayisyen an li ye. E bon, jodi a, genyen yon estrikti ki mete an plas, entènasyonal la ka di mete estrikti sa la an plas. E gen yon premye minis, gen yon prezidan konsèy, e batay ou a li menm antretan ap kontinye. Premyèman, yo fè l blan ameriken an paske yo awogan e sitou paske yo konn ayisyen byen. Dayè se sa k fè yo mete n nan yon lojik pou nou vin aksepte sa yo fè a la. Ensekirite n ap viv ann Ayiti a se yon ensekirite òganize, sipòte, ankouraje pa tout elit Ayiti yo, kowonpi yo, epi pa yon pakèt anbasad ann Ayiti. Tout moun konnen l. Pa gen youn la a, nan anbasad, nan ba yo, nan gwo sa w konn tande yo, ki pa nan kontak avèk mesye katye popilè yo. Lè pou yo rele yo, yo rele yo. Lè pou yo voye CNN al wè yo, Fox al wè yo, nenpòt ba yo ale, yo konn kijan pou yo fè l, pou yo ale, pou yo tounen. Donk, tout sa w wè k ap fèt, zam sa yo k bay, minisyon k bay sa yo, ti mesye yo, sa k ap fèt, yo konn sa y ap fè. Tout sa w wè k ap fèt la a, se n ap viktim pou menm rezon Repiblik Demokratik Kongo ap viktim. Resous nou. Sa n gen nan sousòl nou. Tout sa k ap fèt la la. Gen de zòn ki gen moun ke nèg yo bezwen vin fouye pou yo vin vòlè. E sèl jan pou yo fè l, pou yo kab fè l byen, se met moun sa yo deyò. W ap wè se sa y ap fè. Ou panse ke tout ti kay bò èpòt, yo t ap kraze, di w se la gang. Ou panse li te nesesè? Yo bezwen zòn nan. Yo pran l. Pou y al fouye, pou y al vòlè. Yo bezwen Matisan. Yo bezwen tout kote ki gen richès nou yo. Nou gen iridyòm, nou gen iranyòm, nou gen petwòl, nou gen lò. E nou gen lòt bagay. Yo vle kontinye piye, vòlè, dechèpiye. E yo òganize, yo fè moun pa kab viv nan peyi a, pou yo mete yo deyò nan zòn yo, yo menm pou yo vin eksplwate, pou yo vin vòlè. W ap wè kounye a la, oke, ki politik sa ye pou ta di m ke wi yo di bandi ap boule tout kay lavil? Ki rezon? Se moun yo vle mete deyò. E se blan an ki alatèt bagay sa a. Donk nou ta swete ke sosyete ayisyèn nan ouvè je l e konprann konpleksite batay ke n ap mennen an la a. Paske bagay la pa fasil. Men pèp pa konn pèdi. Yo kab pwisan. M konnen yo gen anpil pwisans, men yo pa tou pwisan. Se sèl pèp la ki tou pwisan. Donk ankò yon fwa, jodi a la a, kite yo met konsèy yo, kite yo fè dezòd, kite yo fè makak. Pèp la ap bay pouvwa a moun ke li bay pouvwa a, oubyen jan yo bay li Sri Lanka a, oubyen jan yo sot bay li Senegal la. Oubyen se pèp la ki prale, k ap bay pouvwa a jan w wè l bay li Sri Lanka, l retire l nan men moun li pa vle yo, oubyen l ap bay li jan w wè l bay moun li vle yo nan Senegal. Si yo mete konsèy la, sandout, konsèy tranzisyon, sandout pral gen eleksyon. Ou panse ou pral nan eleksyon si yo fè eleksyon? Mwen nou ekip politik, nou gen yon platfòm e se sa nou ap diskite. E lè nou pran desizyon an, n ap fè tout moun konnen. Men m k ap di w, gen yon ekip k ap travay. Dayè nou gen delegasyon ki an Afrik aktyèlman la. Nou gen delegasyon ki an Amerik di Sid, ke nou voye an Amerik di Sid. E mwen menm pèsonèlman, m gen pou m vwayaje, pou m al Tiki, pou m al Risi, pou m al an Afrik. Guy, talè a, ou te pale de, ou pale nan tout, nan tout sa w pale, ou pale de kòripsyon, de movèz gouvènans, sa yo se de bagay ki anpeche Ayiti mache e de fèt, se yo ki anpeche Ayiti mache. Ou te eli sou boukliye, ok? Non. Ou pa te eli sou konsòsyòm. Oh, sou konsòsyòm. E, bon, anfèt, m ta pral mande w ki relasyon ou genyen, pa egzanp, avèk de pati politik tankou Boukliye, PHTK e menm Konsòsyòm jodi a. E gen plizyè rapò ke Kou Siperyè dè Kont sòti ki moutre gabji ke yo fè, movèz gouvènans yo fè e tout kòripsyon yo fè. Ki distans oubyen ki relasyon ke ou genyen avèk jan de pati politik sa yo oubyen platfòm sa yo? Mwen toujou di l, se pèp mwen ki sèl alye m. M pa gen lòt alye ke pèp ayisyen. On moun ou di ou renmen pèp la, ou vle chita avè m, m ap chita avè w. Men le jou ou montre m ou pa renmen pèp la, ou pa renmen peyi a, m p ap avè w. M sèlman lwayal a ide, m pa lwayal a moun. Si moun nan panse l ap vin bay kou, l ap vin fè bagay, nou li twòp, nou konprann politik twòp pou n ta pran nan kou. Nèg ki te rantre nan revolisyon an panse lè y ap soti y ap kraze mouvman an, e tan y ap pèdi, yo pa kab kraze mouvman an. Paske nou li, nou wè sa k rive Thomas Sankara nan fè konfyans, nou li, nou wè sa k rive yon pakèt lòt nèg, lòt lidè nan fè yon ekip moun konfyans. Donk sa pèmèt nou konprann reyalite a, nou wè sa yo fè Desalin, nou wè sa yo fè tout nèg yo. Sa pèmèt nou konprann yo plis. E lè yo vini, yo panse y ap vin tòpiye yon mouvman pèp, se tan y ap pèdi. Donk si gen eleksyon, si ekip politik mwen vle gen eleksyon, n ap konnen sa pou n fè l. Mwen, mwen gen sa pou n fè. Mwen, mwen gen bon relasyon avèk mesye konsòsyòm yo. M trè pwòch Jeantel Joseph, nou pale chak jou. Li gen revèy ke nou trè pwòch, nou pale. Nou diskite ansanm, m trè pwòch avèk ansyen minis Nader, ansyen minis Vincent, ki te sou prezidan Jovenel Moïse. Donk mwen pale ansanm avè yo. Donk se ak moun yo m pale, m pa pale avèk estrikti politik ke yo te fè pati, oubyen bagay. Paske mwen menm mwen konnen yon sèl bagay, se batay pèp la. E batay pèp la jodi a, se nan revolisyon an li ye. Kisa w panse de klas politik Ayiti a? M kwè yo pale de tèt yo byen wi la nan. Ou pa wè sa ameriken fè? Li pran tout kowonpi yo, tout vòlè yo, li mete yo tout nan konsèy. Youn pa ka di non. W ap wè ke yo te met non ekip nou an, Revèy Demokratik. Nou menm nou pa t dezinye pèsonn. Ou wè, menm moman an di non. E nan demen yo oblije retire nou. Ay nou di non, nou pa pral nan demagoji sa, nou pa pral nan vagabondaj sa. Non, nou te la tou. Nou te la kòm antite k pou te chwazi moun. Men pa gen ankenn moun ki te kontakte w nan caricom, BASA, eksetera? Yo pale avèk plizyè reprezantan nou, yo pale avèk Revèy, estrikti Revèy la, yo pale avèk pòt pawòl mwen, yo pale ak moun anpil. E ke men pozisyon n p ap chanje. Pozisyon n p ap chanje, ni caricom, ni Etazini, yo pa gen okenn otorite legal pou yo vin enpoze sa sou pèp ayisyen an. Sitou yon fòmil ke yo konnen k p ap mache. Se kawo a yo bezwen fè plis, se kontinye piye, kontinye fè dezòd pou yo kab kontinye vòlè tout ti sa n genyen nan sousòl nou yo. Kòman m pral rantre nan sa? Nenpòt moun ou wè k rantre nan konsèy sa a, konnen se yon demi moun li ye. Se yon moun kwochi li ye. Pa gen moun serye k nan konsèy sa a. Pa gen moun serye k ka rantre nan konsèy prezidansyèl sa a pou di m wi, se anvi w anvi ede Ayiti. Se pa vre, se vòlè w ye. Lè Ariel Henry rete deyò peyi a, anpil moun te panse se te yon bon moman kòmsi pou moun te pran zam eksetera, eksetera, pran pouvwa, epi pran pouvwa konsa. E sa blan te vle. E sa blan ak akolit yo te vle. Menm nan laprès yo, ou pa konn tande yo. Fòk Guy Philippe met pye l atè, fòk Guy Philippe vini, fòk Guy. Konplo y ap fè konsa a wi. Yo bezwen pou nou vin fè yon mouvman ame. Lè yo konnen ke Etazini kontwole polis nasyonal li, li kontwole lame Dayiti l, li kontwole mesye ame l, li gen tout zam sa yo. Yo panse ke nou kab genyen Etazini ak zam? Pou n kraze sistèm sa a, nou p ap kab kraze l ak zam. Gen anpil moun nan popilasyon an ki te panse yo ta pral fè move sa a. Si pèp la fè m konfyans, si jenès la fè m konfyans, si dyaspora a fè m konfyans, mwen gen responsablite pou m panse, pou m travay ak tèt mwen, pou m mennen yo kote yo di yo vle pou m mennen yo a. Kèlkeswa jan, si n te pran pouvwa a ak zam, nou te rantre nan palè nasyonal la. Lè yo te prèske ouvè l pou nou wi, pou n t ale. Epi yo te kab tou kraze mouvman an nan ze. Ou panse ke nou kab gen monopòl vyolans devan moun sa yo? Ou panse n kab rantre pou nou fè yon bagay konsa devan moun sa yo? No! Yo pè mouvman revolisyon an, yo pè lide k ap veyikile a, yo pè batay k ap mennen an la paske yo santi sistèm nan an danje. Nou p ap pran nan pwovokasyon, nou p ap fè okenn mouvman ak zam. Mwen, mwen di l, se yon revolisyon pasifik. Se yon revolisyon pasifik e objektif nou se pran pouvwa a pou n transfòme estrikti Leta Ayiti a. Pou nou fè yon Leta ki pi jis, ki pi egalitè, kote moun kab viv tankou moun avèk dignite. E kote blan, sitou anbasadè lè yo ann Ayiti, y ap konnen ke Ayiti reyèlman se yon peyi souvren e lib. Men, Guy, depi yon bann tan la, e ke l te entènasyonal la, ke l te klas politik la ap manipile popilasyon an. E w wè l la, ou te Etazini nan prizon, ou tande l, ou tande mouvman ki te fèt kont Petro Caribe, anpil moun te pran lari, anpil manipilasyon ap fèt. Èske w di tèt ou, pèp sa a pral pran lari vre pou fè yon revolisyon, pou mete yon retire, pou batay kont sistèm nan epi mete yon lòt moun? Wi. M panse sa wi. M panse sa, sa m wè lè m al Gonayiv, oubyen lè m al Tigwav, oubyen lè m al Wanament, oubyen lè m Pòtoprens, oubyen nenpòt kote m ye, oubyen lè m Jeremi, nan Grandans, oubyen Okay, m wè ke pèp la prè. jan pèp la resevwa m, jan pèp la akeyi m, jan l swiv mwen, pa rapò a lide ke n ap veyikile yo, Ayiti ke nou di n ap ba yo a, pèp la pre pou yon revolisyon. Si se pa t estrikti represyon yo mete nan Pòtoprens lan, ke anbasad amerikèn ak elit nou an mete, fè polis la vin tounen yon milis politik, fè lame Dayiti vin tounen yon lame kwoupyon, bon, byen antandi, e jan yo fè l la, e ou wè se yon ekip moun san figi k ap dirije lame a, yon lame ke Etazini te imilye, e fè nèg yo pase tout sa yo fè a, kraze, demobilize, pou wè jodi a pou nèg sa yo se moun sa yo y ap swiv, donk ou kab konprann kiyès ki nan tèt lame sa. Donk nèg yo kontwole tout estrikti represyon, nèg yo se yo kontwole tout aktivite kriminèl nan peyi a, yo gen tout lajan, e sitou yo kontwole laprès. Laprès ayisyèn se youn nan premye responsab sa n ap viv jodi a la. Paske laprès la pa janm vre yon près ki o sèvis peyi a. Moun sa yo k ap eseye, k ap bay, k ap fè opinyon, k ap jwe ak opinyon moun, pale nan radyo sa yo ak nan televizyon, yo pa fè travay yo. Yo pa fè okenn bagay, yo pa edike pèp la, yo pa ede pèp la konprann reyalite a. Bon, byen antandi, ou konnen ke laprès la pou l viv, se ti reklam. E kiyès ki ba l reklam nan? Se boujwa yo, moun kowonpi yo. Kiyès ki ba l reklam nan? Se Leta, koripsyon. Kiyès ki ba l reklam oubyen ki fè l fè yon ti bagay? Se anbasad yo. Donk nèg yo se vant yo k ap mennen yo. E erezman, Bondye te met sa ki rele medya an liy. Si pa t gen medya an liy, ou wè kote n t ap tonbe? Donk, se sa l ye. Se yon sistèm ki rèd. Se yon sistèm ki pwisan, se yon sistèm ki òganize. Men m ba w garanti n ap demantle l, n ap mete l atè. Guy, pou nou fini seri kesyon sa a, angajman w p ap chanje. Donk, nou p ap janm jwenn yon Guy Philippe ki bèbè oubyen ki rete la nan Pestel, ki ap jere ti afè l. Non, w ap toujou kanpe batay. Bon, kisa yon moun gen l ka ofri m ke m pa genyen deja? Sa depan kisa w vle genyen, kisa k pou fè w kontan. Mwen menm kè m kontan e kè m ap kontan anpil lè m wè chak Ayisyen ka kanpe epi yo di bon, nou menm nou p ap fè yon pa, n ap ret nan peyi n, sa e peyi pa n. Timoun nan lè l fèt li konnen l ka manje, li ka al lekòl. Jenn gason an fini, l pral nan inivèsite, l ap aprann sa l vle, oubyen l pral nan yon lekòl teknik, l ap aprann sa l vle pou l vin sèvi peyi l. Kè m ap kontan lè m wè Ayiti pa gen grangou ankò. Lè Ayiti nou menm nou kab kanpe devan anbasadè ameriken, nou di l fèmen bouch ou, la yon peyi souvren li ye fout ou deyò, si w pale twòp nan zafè politik Ayiti. Donk mwen menm se Guy Philippe sa w ap toujou jwenn. Epi a laj mwen, konbyen m rete? M pa ret anpil non. Ou panse ke m ap negosye lanmou pèp mwen, ke m ap bakòp pèp sa ap ban m la aktyèlman, ke l nan dyaspora, ke l la, ou panse m pral negosye l pou yon privilèj pou konbyen tan? Pou dizan konbyen m rete? Mèsi anpil Guy. Pa enkyete w.